Touno Gazzman, ki koulè prefere w? Nwa e blan. Nwa e blan? Nwa epi blan. Nwa epi blan. De koulè. De koulè ke w renmen. Anpil. E ki premye bagay ou fè lè w leve maten? Lapriyè epi bwose dyòl mwen. E pa dan non, bwose dyòl mwen menm. Ki manje prefere w? Gen moun ki konn diferans se bwose dan yo, lang yo, bwose dyòl mwen. Ki manje prefere w? Pwason, seafood, se bagay mwen renmen anpil. Seafood, epi ou konnen nèg Latibonit. Lalo. Lalo. Èske w konn fè manje? Monchè, si m angaje, m ap bouyi 2 ze. Ze? Wi, m ap bouyi. Nou pale de manje. Oh, e pa mwen, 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 lè w pale de manje, yon bagay pou fè pou manje, k ap kore w. Oh. Ou di kwizin pa bagay, pa bagay pa w. Monchè, m pa ba w manti, m se yon dènye pitit. Ou gen privilèj. M se yon dènye pitit, ki vle di depi m leve m toujou jwenn moun ap fè manje mwen, so m pa vrèman konn fè manje, men m konn gou bouch mwen, m pa k manje sa k pa bon. Depi manje a pa bon, l pa gou, M ap di w li pa bon. Ki mak machin ou pi renmen? Mercedes Benz man. Pa gen pi bon machin pase sa non pou mwen menm. Mercedes Benz. Mercedes se machin prefere w? Klè. Konbyen machin ou gen? Bon. Konbyen Mercedes ou gen kòm se machin prefere w? Wè, ou konnen. Kot bwat la ou te gen? Li toujou la? Kite m di w, e, Èske bwat la toujou la? Ou gen dwa pa reponn. E, li la, men se pa bagay ke m janm renmen pale de sa m genyen. Ou konprann sa m di w, paske nou vini toutouni, nou prale toutouni. So, m panse ke nou jis gen bagay ke nan vi a, fò w genyen yo, ou genyen yo. Men m pa nèg k ap pral brag, men sa m genyen, ni this, ni rad, ni this. So, sa yo pa enpòtan. Sa ki enpòtan pou mwen se souf. Èske Gazzman se yon gason ki womantik? Anpil monchè. Anpil, anpil. Pa ba medam yo manti anba la. Anpil. Ou wè, m tèlman womantik, so, m panse ke moun ki m ansanm avè yo, ni moun ke m pase, ou konprann sa m di w, yo kapab toujou di, ah, Gazzman se yon nèg ki pa janm renmen nan kont. Si w wè l gen pale anpil la, li prefere fèmen telefòn nan oubyen li vire l ale, ou konprann sa m di w, oubyen, ey, tankou m toujou di l, ni moun ki la k ap gade, se yon nèg ki tèlman rilaks, m toujou di sa, tout ansyen mennaj mwen, kòmsi ki gen moun ki marye, depi yo wè Gazzy, se sou bouch yo toujou bo Gazzy. Jiska prezan? Jiska prezan. Gen ni sa k marye a lòt moun, ni sa k des, ou konprann sa m di w, depi yo wè Gazzy, se, ça va Gazzy. Ki pi gwo malonèt oubyen desepsyon yon fi fè w? M pa ka sonje. Paske fi la dèfwa, anpil fwa lè fi fè nou malonèt desepsyon se nou menm ki koz. Paske m pap ba w manti men ase souvan fi yo gen rezon paske se nou menm ki toujou ap bay danje a wi. Ou konprann sa m di w? Se nou ki toujou ap bay danje a. Pale pou tèt ou. Gen de reyaksyon. Pale pou tèt ou. Pale pou tèt ou. Gen de reyaksyon. Ou wè, bon, m di w wè. Gen de reyaksyon fi a fè. Reyaksyon se paske nou poze yon aksyon. Ou konprann? Men nou pa janm rann kont ke nou poze aksyon. E mwen m se yon nèg ki toujou hey, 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 nan pozisyon m, hey, I gotta be sorry all the time. Ou bay vag. Yeah. E ki enstriman mizikal ke ou ta renmen aprann jwe? Monchè kite m di w, M te vle toujou aprann jwe gita paske m renmen gita anpil paske w toujou wè m gon air gita m ap play. Oubyen m te toujou vle jwe piano m t ap bay but e m te gen yon m te al pran kou vokal yon lè I mean aprann bagay epi m t ap tou pran eseye pran kou vokal epi avèk yon dam ki soti an Swis yon bagay konsa epi lè l ban m yon premye nòt pou m fè epi li jès di m fè nòt sa epi m fè l. Li ban m yon lòt dezyèm nòt pou m fè l. M fè l. Epi kounye a l di, wè ou menm, se w chwazi wi, ou pa bezwen aprann jwe pyès enstriman. Ou wè sa nou ba w la. Jwe enstriman ki pi difisil la ki se vokal. Epi depi lè sa, m just poze paske hey, si se pa m, si se ta pou m konn jwe gita, m t ap konn jwe l e menm lè ke m ta eseye jwe gita, jwe kibòd, m pa panse ke m ap kapab degaje m men nan nivo e chantè, m pa kwè m ap janm rive la avèk yon enstriman. Trè trè byen. E ki pi gwo bagay w akonpli nan vi w, ke w konsidere ke w akonpli? Bon, gen timoun. Konbyen timoun ou gen? Bon, sa se zafè pèsonèl mwen. Ou janm wè m ansent? Èske w janm wè m gwo vant? Konbyen fwa ou wè m gwo vant epi ou wè, oh, kilè w te fè pitit sa? Epi w apre yon lòt dezan ankò ou wè m gwo vant. Oh, kilè w te akouche la? Yon lòt 3 mwa ankò ou wè m gwo, kilè, oh. Ou janm wè m gwo vant, Wilfrid? Kisa w fè fizikman pou w toujou rete jan w ye a? Paske 23 zan pli ta, still slim, Vant lan pa moute, yon bagay ki difisil. Pase, sitou nou manje ta nou menm mizisyen, moute desann, kisa w fè? How do you, what do you do to stay fit? Premye bagay la, m se yon ansyen foutbolè. E m toujou santi ke m gon pwa ke m toujou feel konfòtab avè l. Lè w wè m tou, m santi m ti jan mal alèz, se paske m pran, m kapab pran 2 liv la oubyen 3, 4 liv, 5 liv, m santi m pa nòmal. Kòm foutbolè, 6 pye 2, m toujou, pwa nòmal mwen se, m ap pale w spò menm, pwa nòmal mwen 6 pye 2, foutbolè, m sipoze nan 175, 180. Konprann? Menm lè w wè tout moun wè, alarigè m ka 185. Men kisa m fè, m toujou jere jan m manje, lè m manje, sa m manje. Jere sa m manje, lè m manje, ou konprann? Avèk kisa pou m manje. Ou konprann? So, epi avèk egzèsis. M se nèg ki toujou ap kouri. Ou konprann sa m di w? M se nèg ki toujou ap kouri epi tou mwen menm so m se nèg kan m andwa antre anndan yon chanm otèl la pandan tout moun ap friz nan è kondisyone. Mwen m pa dòmi nan è kondisyone mwen menm. Fèmen? Wi, m pa dòmi nan è kondisyone. So, m pa janm dòmi nan è kondisyone, m pa bwè dlo glase. Se rarman. Kan si m rive yon kote, ou konprann, m pa bwè dlo glase. M pa, m chwazi pa bwè anyen ki glase tou. Epi main thing nan se egzèsis epi jere sa w manje, jan w manje e lè w ap manje. Trè trè byen. Si w te ka chwazi nenpòt kote nan mond lan pou w al viv, ki kote w t ap chwazi? Et, m pap ba w manti brother, tout kote n ta anvi viv la, se lakay nou, se Ayiti paske gon, kit ou vle l ou pa vle l, pou yon rezon, kòd lonbrit nou kote l mare a l toujou ap rale n. Ou konprann sa m di w? So, anpil Ayisyen, tout moun nèt, nou tout la ta renmen viv nan peyi nou. Men sòf ke moun ki konsène yo, e dirijan yo, m pa vle panse lè m ap pale dirijan pou moun ki di se aktyèl, se yon bagay depi aprè 86. Ou konprann sa m di w ke n ap plonje, so, e m ta renmen viv nan peyi m, men aktyèl se yon kote ke m renmen, brother, ke m abitye, m konnen l, se Miami. E mwen menm m vwayaje yon pakèt kote nan mond lan, m wè vil, but brother m pap ba w manti, Miami se yonn nan gwo vil ki gen pou mwen, sa depan kote ou chwazi pou rete a tou nan anndan Miami a. Men Miami brother is tout ce qu'il faut. E ki vil oubyen ki peyi ke w ta renmen vizite avan w mouri? Ke w poko fè paske m konnen w fè anpil. Ki kote? M pa kwè gen anpil non ki rete pou m ta wè paske tankou di a m vwayaje vre wi. W al anpil kote. M vwayaje vre m ki kote an Afrik an Afrik. Ou ta renmen. M ta renmen an Afrik. Rezon ki fè m poko janm al an Afrik tou se pandan w wè m renmen vwayaje a m pè avyon anpil tou wi. Kòman w pè avyon gaz? M jis pè paske rezon ki fè m pè avyon se paske m konnen lè m anndan avyon an. Pa gen si l pran yon ti pàn, ban m pran yon ti pake la. Pa gen pake sou kote. Pa gen pake sou kote. Ou konprann? So, se sa ki toujou ap panike m. E se tankou, se menm jan lè w nan yon bis. E desten w nan men chofè bis la. Men omwen bis la atè. Ou konprann? Men Lè yon towo anlè a nan avyon epi nèg sa gon pwoblèm avè madanm li, sa di fuck it! Eskize, ou konprann? Kisa w pi pè, nan avyon oubyen sou bato, nan mitan dlo? M pa renmen anyen kote ke m pa gen kontwòl m ka met pye m. Sa ki vle di wè ni bato, Kòmsi m ta bon lanmè a menm pi rèd. Pou wè wap nwaye, pou wè lamò devan w. Ou konprann sa m di w epi wap bay bras. Ou ka gen chans fè yon dènye kout priyè. Nan lanmè a? Ou kapab. Men dènyèman m al nan yon cruise. M di kèt. Lè m gade aprè yon nonb de tan epi m fè yon ti sot deyò a epi m wè se mwen menm avèk oseyan. M di kèt men sa m vin fè la en. Ou konprann? Paske m se yon nèg ki pran prekosyon anpil. Ou konprann? M se nèg ki pran prekosyon anpil. Ou wè menm la m ap santi m ap di gèt kijan m ap met pye m la pou m pa fè yon fo pa. Ou konprann? So se yon pakèt bagay brother e m pran prekosyon ladan l kòmsi lanmè. Kòmsi m ta di w wè lè m pral jwe Lagonav fò m ale paske la ou wè se pou travay mwen. W ap fè l. Se pou mizik. Se pou m al satisfè kòmsi m ta di w yon pèp ki mande pou mwen. Ou wè lè m ap monte ti ti chaloup, ti bato kòmsi ti chaloup sa. Poukisa w pa pran avyon? Non, se sa pwomotè a bay. Li bay chaloup. Non, men ou ka demann. Gaz vann koulè, ou ka enpoze. Gon nivo w rive, ou gen dwa di bon, mwen se first class. E gon demann ke w kapab fè. Wè, se sa wi, gon nivo ke m rive, se klè, but mwen menm, m pa janm sispann Gazzman Couleur e m toujou ap gade sa ki bon pou pwomotè a. Gazzman al pran avyon, misye andwa pat gen bidjè avyon. And then lòt ekip, yeah, m konprann sa. Tout djaz la, mwen menm m se yon nèg ki gen espri dekip. M pa ka wè kòmsi tout djaz la nan bato, epi menm m pral fè enteresant, fè makak. Yeah, m konprann, se sipèsta. M pa gen pwoblèm sa, m dakò, m konprann sa, but mwen menm, m vle rete moun tout tan avan sipèsta la. Se pa lè djaz la ap vwayaje, m te ka chwazi djaz la nan bis epi mwen menm mwen nan yon djip. Men kisa sa fè pandan bis la rive epi yo bare nèg yo. Men w konnen si Gazzman la nèg yo gon chans. Ou konn konbyen fwa n parèt nou pran nan yon blokis ki te kab kenbe nou nenpòt 3 zèdtan. M jis parèt m met tèt mwen deyò oubyen m desann di pran sa m pral jwe la silvouplè. Oh Gazzman! Ale non. Si m pa t nan bis la. Konprann? So tout bagay sa yo men. M panse ke n al fè yon travay ansanm, n ap pral fè l ansanm, Dieu merci, n ap retounen ansanm. Konbyen pè soulye, èske w ka konte konbyen pè soulye w gen lakay ou? Non, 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 non. M pa kab konte bagay konsa menm. Ki mak soulye prefere w? Gucci. Men èske w pa gen yon soulye w ke w renmen w met anpil? Ah, tout tan monchè. Menm jan avèk, menm jan avèk blue jean. Ou ka gen nenpòt 72 oubyen 80, mwen m pa konn konbyen pè jean m gen, men gen yonn, gen de, se ladann m santi m konfòtab. Men ou gen yon ti bòt, ou gen yon ti bòt ou met anpil tou wi. Ki ti bòt li la? Yon ti soulye, ti soulye mawon an. Li pa mawon. Ki koulè li ye? Li, nan m ap di w li, se mwen ki te m di w li, se yon Gucci jaune avèk lasèt wouj. Yeah. Yeah, m mete l anpil. Paske m renmen l. Se sa ou pa konprann nan wi. M renmen l. Mwen mwen moun konple de li toutan. M renmen l. Yeah! M tande sa toutan wi. Pase m toujou wè moun yo di woy, men menm si Men se sa m ap di w, moun yo andwa ap di sa, but bon, mwen menm, gen nèg ki konn lakay, pa gen moun ki gen rad pase m. Tan m konn sa. Pa gen moun ki gen soulye pase m, pa janm gen bagay sa pa gen menm. But ou wè tankou m ap di w se menm jan avèk jean. Ou andwa gen nenpòt 80. Gen yonn ou toujou santi w pi konfòtab ladan l, l ap raze, l ap fini, l ap blaze. Se menm jan avèk soulye sa, m santi lè soulye sa nan pye m, m gon bagay nan pye m kòmsi m ta di w, li gon, e pa yon feeling non, jan, li gon pwa. Ou konprann sa m di w, se yon Gucci. M pa menm bezwen bay pri l. Ou konprann sa m di w, paske m pa modèl. M pa, e sa va. M pa modèl moun sa. Nou toujou avèk Gazzman Pierre Couleur. Se Gassman. M poze moun yo kesyon sa a, yo pa konnen. Se G-A-S-M-A-N. An palan de sa, Kijan w te fè vin mete lan Gazzman, Gazzy? Monchè, e ou konnen, e as an artist, nou just toujou ap, nou chanje, paske nòmalman, ou konn kòman non m ekri, se nòmalman jan l ekri, ou konnen li. Epi m just di bon, kite m mete double Z, M-A-N epi koulè. Konprann? Men se toujou Gazzman. Se toujou Gazzman. M just chanje olye de S sa, m just mete double Z. Men a ki pwen nan karyè w ke w ta pral kòmanse chanje l? Èske depi se depi avan w kòmanse? Men se depi lè m met koulè a. E premye sware m met koulè a, m ta pral pèfòmans avèk Zenglen Plis lè sa. Elo. Elo. Sa k fè w te met koulè a menm? Elo ki te chantè nèg yo epi bò zòn dezè de laprèmidi, Elo di nèg yo l pap vin jwe epi nèg yo rele m vè katrè e lè sa a m te bon pou m vin sove sware a pou yo. Epi nan sware sa a se premyè fwa m prale jwe avèk nèg yo epi bon nèg yo voye yon lis mizik ban mwen. M di gèt men pou m tande, m tande m ap tande katrè de laprèmidi, epòk sa a bal te konn kòmanse bonè, 9, 10 è. Ou konprann? M di bon kyèt men chyet, fò m chèche yon lòt bagay la, paske kòman w vivan, kòman m pral jere sware sa la, e se pa nenpòt moun ou pral kenbe, ou pral, e pa pou di ou pral ranplase non. Kenbe pou li pou sware. Ou pral kenbe pou, bon, paske misye pa vini, se pa, kite djaz la. Se pa nenpòt moun ke ou pral kenbe yon sware avan ke nèg yo jwenn yon lòt chantè oubyen, se pa t menm ide ranplase, se pou kenbe. Se Elo ou di. Lè w di Elo, Prince Elo, chantè tèt chaje brother. Kòmsi yo, yonn nan pi bèl vokal ke nou genyen an Ayiti. Pou mwen menm, se Elo. Konprann? Prince Elo. Se pa nenpòt moun. Fò m chèche yon lòt bagay paske. E lotèl ou te gentan fin gate djaz la, e l konn chante, e li konn enpwovize, ou konprann sa m di w, ay tèt chaje, vokal, I mean, tèt chaje, lè w di Elo. Epi m di, bon, fò m fè yon lòt bagay. Se lè sa m ap sonje, m t ap gade nan televizyon nouvèl, epi yon maten y ap montre w kote sou highway Chicago, yon highway k ap fè sid, lòt la ap fè nò. Highway k ap fè sid la, li gen yon billboard Dennis Rodman sou li, sou li, epi highway k ap fè nò a, li gen yon billboard Michael Jordan. Epi yo montre w machin k ap fè sid yo ap gade nan gade billboard Dennis Rodman nan, epi se aksidan. Bim, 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 epi trafik anraje. Epi sou bò Michael Jordan, le grand Michael Jordan highway a, epi moun ap pale fwing, fwing. Di, oh! Gade w atansyon! Man, M di, oh! M di, oh! Gade w atansyon misye kreye la! Paske Dennis Rodman on bò, Michael Jordan on bò, Michael Jordan on bò, epi bò Michael Jackson nan machin ap pase fring, fring, lib. Epi bò Dennis Rodman nan, nan gade foto, epi aksidan. Highway bloke pou nenpòt 8 èdtan. Nan gade foto Dennis Rodman ki a koulè a, m di, oh, e sa l ye la? Epi bò zòn 6 è de laprèmidi, m blayi koulè nan tèt mwen, braw! Epi jou swa sa m parèt, se te nan La Réserve. A, tout chante yo se de twa mo m di, epi aprè tout swa, men koulè a! Men koulè a! Epi ou tou vann. Koulè! Aprè sa tout moun rele m koulè. Ou wè? Sware a se a koulè a m pase. Yon seri de kote nan mizik yo, m ap antre mal, m ap bagay. Epi nan chak kote m antre mal, epi m lage, men koulè a! Ou konn sa, koulè nan djaz la. Ay, bon aksyonè a. Oh, oh! Pase si w pa t gen koulè sa a. Oh! Si m pa t gen koulè sa a, brother, monchè, elo yo di w, ou t al kenbe pou li. Elo, si m pa t gen koulè sa a, brother. Sa te jis. Oh, oh! Epi, koulè a tou pase. Li tou rete m tou depi aswè, depi nan bal la, tout moun ap rele m koulè, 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 koulè. Epi aprè chak, wè, nan chak mizik m ap chante, fò m bay nenpòt 120 000 koulè, de mo chante. De mo chante, epi, men koulè, koulè nan djaz la. Hey! Epi ou fè enpak la, wi. Oh, oh! Epi non ale. Ah, epi moun ap leve m anlè lè bal fini epi m pa chante 2 mizik non brother. Epi demen maten, ou di Gazzman. Epi aprè m ale, m chita avèk nèg yo, epi n avanse, epi n aprann. Ou di Gazzman koulè papa. M te toujou renmen chante depi m timoun. Men se bon m te deja gen albòm mwen deyò lè sa a, ou konprann? So, m te avèk Richard. M te avèk Richie nan Tapaj. Tout lè w t a Richie, se te Gazzman ki w potko gen koulè a menm? Non, m potko met koulè a. M te met braids, paske Tapaj se te yon djaz funky. Yeah. Mwen avèk Richard, tout ekip la nèt, se te yon bagay funky, m te gen braids, ponytail, ou konprann sa m di w, jan m te konn abiye. Ou konprann, m te deja konn chante, m te deja la, men lè m ale, lè nèg yo te fin rele m bò zòn 4 è de laprèmidi, m pa t ap gentan konn repètwa djaz la. So avèk tout eksperyans ke m te deja gen ansanm avèk Richie. Men la, se chante w pral chante yon pakèt mizik ke w pa konnen. So m oblije met Dennis Rodman lan devan. Epi? Epi koulè nan djaz la, jiskaprezan. Epi non an tou chanje, an Gazzman Pierre, Gazzman Koulè. Gazzman Koulè. Epi w tou pase. That's it, yeah. Ou wè la, gade yon bagay. Scoop sa bon wi. Klè. Scoop sa bon anpil. Si w te gen chans pou w jwenn Nemours Jean Baptiste pou w ta poze l yon kesyon, kisa w t ap mande l? Bon, m ta plis remèsye misye. M t ap di l mèsi. Paske mwen m kwè yon nèg tankou Nemours m pa ka gen kesyon misye non. Mwen menm pèsonèlman, m t ap just di misye mèsi pou bèl eritaj sa ke l ba nou. Paske mwen menm se nèg ki vwayaje anpil e m tande mizik anpil. E konpa dirèk se yonn nan pi bèl jan de mizik ke nou gen. E m panse Nemours avèk jenerasyon ki vin aprè Nemours jiskaprezan e travay la ap kontinye. M panse kote Nemours ye la jodi a, Nemours ap obsève epi l ap souri, l ap di jenerasyon sila, l ap bat bravo, l ap di jenerasyon sila mèsi. Si w te gen chans pou chita pale a Bob Marley oubyen Ti Manno, a ki moun ou t ap chita? Tou lè 2. Se m konnen. M konnen w jan w renmen 2 moun sa yo. Oh wè, tou lè 2. Tou lè 2. Bob, Manno, tou lè 2. Konprann? Tou lè 2. Fò m ta pale a tou lè 2. Fò w ta pale a tou lè 2. Wè, klè. Lign Ti Manno te genyen an, lign sosyal la. Wè. Ou trè prezan ladan l. Se di ke nan tout albòm Disip e menm avan nan Nu Look. E. toujou gon grenn mizik ke w fè nan menm liy sa ki pote yon mesaj? Poukisa sa enpòtan pou ou? Paske liy Ti Manno a, pou mwen menm, tankou yo toujou di, pa janm gen anyen ki etènèl. Men pou mwen menm, m panse ke liy Ti Manno a, se li ki etènèl. Paske sa Ti Manno t ap di yo, e jiskaprezan, jounen jodi a, m toujou di sa, e gen anpil atis ki ap chante mizik love, ki ap this that, ki egziste, men yo plis pale de Ti Manno ke yo. E m panse liy Ti Manno, Bob Marley a, e pou mwen menm sa ke m reyalize ladan l, e m konn pale avèk, m tèlman renmen Ti Manno, depi yon mizisyen jwe avèk Ti Manno, m toujou ap pale, chèche pale avè l, paske m gen e peyizan mwen, e ki se Feker Pawas, ki se te batè pou Ti Manno, Gemini, m gen Pòki tou, e Pokito, Pokito ki te konn jwe bas avèk Ti Manno, m toujou ap mande nèg sa kòman Ti Manno te. Monchè, sa nou reyalize, ou wè atis, anpil atis k ap chante mizik love, ou wè swadizan ap chante pou fanm, ou konnen e Ti Manno se yonn nan atis, e bon nou kab di an Ayiti ki te pi popilè. Ou konprann sa m di w ke tout nasyon an, fanm kon gason te renmen misye. Epi sa m vin aprann tou papa, ou konnen pandan nèg yo ap chante pou love, epi Ti Manno k t ap chante yon pakèt mizik sosyal, nèg ki te avèk Ti Manno just di m Manno se yonn nan nèg ki te gen plis fanatik fanm e se yonn nan nèg tou ke anpil fanm te renmen. E misye pa t ap chante mizik love. Waw. Se atravè mesaj ke misye t ap pase yo. Nèg ki t ap jwe avèk misye, misye di m, Manno se nèg kòmsi m ta di w, kòmsi m ta di w, misye pa t ap chante love. Menm ditou. Grimèl, kòmsi m ta di w, milat, bèl marabou, kòmsi m ta di w, tout modèl kalite fanm ou konnen gen an, tout nèt renmen Manno. Si misye se yon nèg ki te vagabon tankou se nèg ki tap kòmsi fanm misye te chouchou pou fanm nan peyi a e misye pa tap chante love e jounen jodi a e nou wè Manno rete etènèl paske nenpòt sitiyasyon bon li pa bezwen nenpòt paske tou lè jou yon moun sipoze tande mizik e Manno paske lap bon pou ou so brother man so yon nèg kap chante love bon mwen si se pou chante love nou wèm fè sa e bagay ki pi easy pou moun fè e bagay ki pi bon. Non, ou konprann so, bon ou konnen sa bon. Ou konprann sa m di w se yon bagay easy bon, ou konprann so, men Manno a brother, hey, se li, se li ki etènèl. Love and respect. E apre mizik, ki lòt bagay, ban m de twa bagay ki enpòtan pou ou nan vi w apre mizik? Lavi avan tout bagay. Se sa ki enpòtan pou mwen, lavi, souf. Epi apre sa se mizik. Ou konprann? Epi apre sa brother se just bay lanmou. Menm lè ke ou pa jwenn lanmou men Si w pa t yon mizisyen, kòm ou te konn jwe foutbòl ou pa t yon foutbolè, ki lòt metye ke ou wè ou te kapab fè, ou t ap enjoy li menm jan w ap enjoy mizik jodi a? Kyèt, gwo kesyon wi. E si m pa t e lòt metye? Ou pa t foutbolè, Ah bon? Ou pa mizisyen. Si m pa t foutbolè, m pa t mizisyen. Kyèt man, kyèt Wilfried, la, la, e fò m panse. Fò m panse si se Kal ou ta poze kesyon sa a, lòt metye Kal t ap renmen, Kal t ap renmen pimp. Ou konprann, Kal t ap on pimp. Ou Sa e Kal. Bon m wè ki lòt, ki lòt, ki lòt bagay. Ki ke se kyèt men m se nèg ki. Ou t ap enjoy. M se nèg ki toujou renmen an aktivite, ou konprann sa m di w, m pa kwè ke m t ap ka chita yon kote, yon plas, kyèt men kèlkeswa sa m t ap fè a, m panse ke s on metye kòmsi m ta di w, bon m pa t ap kapab yon pilòt paske m pa Ou pè avyon. M pè avyon. Ou pa t ap kapab kondi bato, sa yo bay ou pè. Non, non, bagay sa yo m pa ladan yo, m panse kyèt brother. M panse se sa Bondye chwazi pou m te ye, bon m pa pral anmède kò mwen la, m di men sa m ta vle ye, paske sa m ye a se li m deja ye. Èske w pa t janm travay avan mizik, lè w te tankou fenk antre isi, èske w pa t janm travay? Of course man! Kote w te travay? Oh, m sot travay brother, brother bagay yo pa janm vin fasil man, so m wè nèg yo dèfwa, bon m ka di w m son nèg ki travay paske mwen menm m pa janm di kote m sòti, ki moun mwen ye, e kisa m fè, e nou kapab wè l nan Je Boule Les Etapes. M te konn travay. Lè m t ap jwe foutbòl lepòk, depi lè m lekòl. So, lè m soti lekòl, m al nan antrènman foutbòl isi. Lè m soti nan antrènman foutbòl, m ap kouri sot nan antrènman foutbòl dezè edmi, twazè. Ou konprann? 4 è pou m gentan kouri, pran yon bis pou m ale e al travay. Lè m rive, m t ap travay nan yon restoran la, ki sou Biscayne nan. Tax Restaurant Miami. Ou konprann? Timoun. So, travay 2 zè, I mean, travay kòmanse a bò zòn 5 è, 6 è, epi m ap fini a 2 zè di maten. 2 zè di, m pran bòs pou m gentan kouri, bon, m sot lekòl, epi foutbòl. Fin nan antrènman foutbòl, epi kouri mete rad sou mwen, pou m al tann yon bòs, pou m pran bis la, pou m al travay. Lè m rive nan travay, m ap kòmanse travay bò zòn 5 è oubyen 6 è, dèfwa m konn anreta, sa lè bis la rete. Epi m ap fin travay a 2 zè di maten. Lè m fin travay a 2 zè di maten, restoran fèmen, m pa gen machin, kounye a m oblije chita dèyè do restoran an ap tann li 5 è, 5 è di maten. Pou ka jwenn. E 6 è pou m ale nan ban bis la, pou m pran bis la, pou mete m nan kafou lakay mwen, sa m te rete nan 82 Teras, Nòdis, dezyèm avni anndan, e sou twazyèm avni Nòdis, epi pou m gentan kouri desann bis la, pou m antre, pou m al benyen, pou m met rad sou mwen, epi m pral pran bòs la ankò, pou lage m lekòl. 95 pousan, lè m ap kouri soti pou m pran bòs la, m toujou pèdi bòs la. Sa vle di se mache m oblije mache m al lekòl. So ki vle di mwen m se yon nèg ki konn lavi, ou konprann sa m di w, so m travay. Bagay yo pa t vin osi fasil. Pa vin fasil. E se sa k fè mwen jiska jounen jodi a, my biggest pet peeve avèk moun, moun ki konnen ki viv ki pwòch mwen konnen, si gon bagay m rayi ki ka deranje m nan yon sware, e se youn nan bagay tou ki fè m ta di w wè m move on, se reta. Si gon bagay, that's my biggest pet peeve, man. Wè lè m kòmsi reta, late, brother. Yo, m pa ka dijere sa. Se bagay ki ka, se paske e m se yon nèg ki pwofesyonèl, ki fè w wè dèfwa kòmsi lè m monte fò m chante, m chante. Men m pa fè mizik ap vin an reta, ni nan repetisyon, ni nan bal, ni lè pou pran avyon, brother, ni lè pou al fè sound check. Yo, se bagay ki ka gate jounen m, man. M pa ka understand moun ki pa gen lè, man. Men èske ou menm ou toujou on time? Mande nèg ki viv avè m. Mande moun ki viv avè m. M ap di w sa. Nan karyè mizikal mwen, m pa kwè ke m pa kwè ke m janm rate yon avyon, non. Wow. M pa kwè ke m janm rate lè yon avyon. Si m rate l, konnen petèt sa kapab rive se trafik. E m toujou make sure ke lè yo di m 2 zèdtan avan, m la avan. So, brother, hey, m rayi sa anpil. So, that's my biggest pet peeve. Se pi m pi rayi. Reta. Èske. Kòb premye mikwo, yo di m se lajan tep ou t ap travay nan restoran an. Se, n ap ban m pawòl pou m di, èske e vre? Non, y ap ba w bon pawòl, se sa l ye wi, nèg yo ap ba w bon pawòl, wè. A kòb tep ou t ap travay, premye mikwo w. Ah, bon, sa, bon, gen bagay nèg yo dwa konnen, paske gen de bagay konn, gen de bagay ou konn di nèg ou bliye. Ou konprann, paske pa tèlman lontan sa ka rive. Ou konprann? So, m panse se sa li ye. So, ki vle di, m panse, e jèn, jenès yo k ap gade la, ou konn sa m di w nèg ki la. So, fò n pa janm di, fò n pa janm pè di kote n sòti, paske premye bagay, m toujou lè nou la, se pou nou di Granmèt la li fè nou yon gras, paske nou sòti nan yon peyi tyè mond. So, se sa k fè lè m fè sou recho lamizè, m konn wè manman m k ap kwit pwoblèm. Kounye a m pral chita la, m pral di yon moun ke Yeah, paran m pa t nan nesesite, men lè w ap gade nou tout ann Ayiti, 95 pousan nan yon peyi tyè mond, 95 pousan kote moun an difikilte, mwen menm se pitit malere. So, of course, sou recho lamizè m konn wè manman m k ap kwit pwoblèm. So, kounye a la, m pral kanpe la devan yon ti jèn pou m di ti jèn nan la, m fèt tou bon, m this that, ki espwa m ba ti jèn sa la? Pou l di, kyèt! Èske m ap janm nan nivo Gazzman? Paske Gazzman fèt tou bon, kòmsi ta di w tout bagay. Men lè ti jèn sa tande Gazzman ki di sou recho lamizè l konn wè manman l k ap kwit pwoblèm met nan asyèt l espwa pou l pa dekouraje avè l epi jounen jodi a men kote Gazzman sa a bon Gazzman pase etap sa a bon m ka vin Gazzman tou so it's li motive w konprann sa m di w.